Bonjou, bonswa tout moun. Nou konnen sa l ye deja, Super Canon. Super Canon se travay li sa, se pataje dè enfòmasyon ki gen rapò avèk foutbòl e pou nou kapab fè paryaj. Ok. Bon, bi nou jodi a se yon kot ke nou pral pote pou jodi a ki gen anviwon 13 ekip. E kot sa a, se fich pou jodi a. E kote ke nou pral pataje ansanm avè w sa ki gen ki ka pase nan match yo. Ou menm ki yon renmen jwe anpil kòb, ou kapab chwazi kèk grenn nan ekip sa yo nou pral pataje ansanm avè w a pou fè fich ou. E se apre anpil rechèch, anpil analiz ke nou fè, ke nou kapab pote bèl ti fich sa pou ou. Bon, premye match nou pou jodi a se City. Se City, nou pral gade 5 dènye match City yo kòman sa te ye. Nou wè City ki twouve l an dezyèm pozisyon. Lè nou gade nan 5 dènye match City yo, nou pral nan match. Lè nou gade 5 dènye match City yo, nou wè ke nan tèt a tèt, Guardiola te byen pase nan tèt a tèt. Men nou pral gade lè City a domisil kòman sa ye. Nou wè ke lè City a domisil, City vrèman make. City fè gòl, e li fè 2-0, li fè 2-1. Men nou wè lè City a domisil, minimòmman, li fè 2 gòl. Ebyen nan match sa, san atann, nou konnen City pral jwe sou tèt klasman an sou Arsenal. E nan tèt klasman sa, nou pap riske, n ap jwe doub chans City avèk 1.5. N ap prale touswit. N ap prale touswit. Lè nou soti nan City, nou prale nan Rangers. N ap prale nan Rangers. E Rangers ki se yon bèl ekip, e k ap byen pase nan chanpyona lakay li a. Nou wè kòman sa ye deja. Rangers ki twouve l an dezyèm pozisyon. E nan 5 dènye match Rangers yo, li fè 3 viktwa, yon nil, yon defèt. E nou wè ke li pral jwe avèk yon ekip ki sitiye l an uityèm pozisyon. E nou wè Rangers ke nan match sa ka vrèman, vrèman, vrèman byen pase. E nou pap tèlman riske anpil nan match sa, n ap pran 1.5. Touswit, n ap desann nan Napoli. Napoli se yon bèl ekip, nou wè ke Napoli k ap vrèman, vrèman byen pase nan moman yo la. E demen si Dye vle li pral jwe, li sitiye l an premye pozisyon e li gen 38 pwen, li pral jwe avèk yon ekip ki gen 24 pwen, ki an uityèm pozisyon. E nou konnen kòman Napoli ye, Napoli fè anpil gòl e Napoli fè anpil viktwa, li fè 5 viktwa len dèyè lòt afile. E lòt ekip la tou fè nil avèk yon defèt nan 5 dènye match li yo. Enben nan match sa nou pap mize twòp, n ap jwe doub chans Napoli avèk 1.5. N ap soti touswit ankò, n ap prale nan Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen nan chanpyona Bundesliga, nou konn kòman sa ye deja. Bayer Leverkusen ki sitiye l an 13èm pozisyon e li pral jwe ansanm avèk yon ekip ki sitiye l an 15èm pozisyon. Nou wè ke lòt ekip la fè viktwa e Bayer Leverkusen ap lakay li ki a domisil e Bayer Leverkusen p ap bay piyay. E nan match sa a, nou konn kòman sa ka pase e nou p ap tèlman riske nan match sa a. E m ta konseye ke nou jwe 1.5. 1.5 nan match sa, Bayer Leverkusen. Nou kapab jwe 1.5 nan match sa, paske match sa vrèman, vrèman, vrèman gen challenge. E nou wè Bayer Leverkusen ki sitiye l an 13èm pozisyon, e nou wè ke li vle pou l bat pou l moute an 12èm pozisyon, oubyen an 11èm pozisyon sou Mainz. E nou wè lòt ekip la menm ki an 15èm pozisyon, e ki gen diferans mwens 7 gòl. E nou wè Bayer Leverkusen ka pi vit make ke lòt ekip la ki fè n ap jwe 1.5 nan match sa. Oubyen nou kapab jwe doub chans Bayer Leverkusen. Ok. N ap soti, n ap prale nan Leipzig, toujou nan chanpyona Bundesliga. Nou konnen Leipzig ki vrèman nan moman la ap byen pase. E nou wè Leipzig nan moman yo la pa mal ditou, ditou, ki twouve l an senkyèm pozisyon. E nou wè nan 5 dènye match Leipzig yo, li fè 4 viktwa avèk yon match nil. E li gen yon bitè ki ap vrèman krache dife, Christopher Nkunku, nou konn kòman sa ye deja, se yon bèl ti jwè k ap mete plezi nan match sa, nou konnen ke ap gen gòl nan Leipzig a. N ap jwe doub chans Leipzig oubyen nou jwe gòl Leipzig. Swa ke nou jwe doub chans Leipzig oubyen nou jwe yon gòl Leipzig. Ok, ti mesye, n ap pase toujou. N ap prale. Sa se sa nou di n ap jwe pou demen si Dye vle. Nan Liverpool la, nou wè Liverpool ki pral jwe. L ap lakay li, li sitiye l an uityèm pozisyon e nou wè nan senk dènye match Liverpool yo, li fè 3 viktwa avèk 2 defèt e nou wè ke match sa ka vrèman enpòtan pou Liverpool, pou Liverpool pase o siperyè e nou wè ke match sa ap enpòtan pou Liverpool e Liverpool ap lakay li, li pral jwe avèk yon ekip ki sitiye l an 18èm pozisyon. E nan senk dènye match ekip sa, li fè yon sèl viktwa avèk 2 nil, 2 defèt. E nou wè Liverpool an priyorite pou l kapab bat match sa. Sa k fè san pran tan n ap jwe viktwa Liverpool, n ap jwe doub chans Liverpool, padon, avèk 1.5. Nou p ap rete twòp. N ap prale toujou. N ap prale nan Tottenham, je fèmen, n ap jwe doub chans Tottenham paske nou Tottenham p ap remèt anyen, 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 anyen. N ap jwe doub chans Tottenham paske malgre Tottenham sitiye l an katriyèm pozisyon, nou wè ke nan moman la Tottenham p ap remèt anyen. San pran tan, n ap jwe doub chans Tottenham osinon nou jwe yon gòl Tottenham. Dakò ti mesye, san pran tan, n ap pati aprè Tottenham, n ap prale nan Leicester. Nan Leicester, nou wè ke se yon bèl match e Leicester ki sitiye l an 14èm pozisyon, li pral jwe avèk yon ekip ki sitiye l an, West Ham ki sitiye l an 15èm pozisyon. E match sa se yon match ki pral di gason pa kanpe. E nou wè ke match sa, yo tou le de gen 14 pwen, Leicester an priyorite, sa pral depann nan konfwontasyon dirèk. E match sa, nou p ap ka rete twòp, n ap jwe yon gòl Leicester City. Ok. Nan Galatasaray. Galatasaray se yon bèl ti ekip, tout moun konn sa li deja. Galatasaray se yon bèl ekip. E li pral jwe avèk yon ekip ki sitiye an dezyèm pozisyon. E nan senk dènye match Galatasaray yo, nou wè ke Galatasaray fè 2 viktwa, 2 nil, yon defèt. E lòt ekip la fè 2 defèt avèk 2 viktwa. E Galatasaray gen 24 pwen, lòt ekip la gen 24 pwen. E match sa vrèman enpòtan pou Galatasaray. E nou konnen lòt ekip la pa vin bay piyay nan match sa, n ap jwe 1.5. Nou p ap mizi twòp. N ap pati pou Bayern, tout moun konnen Bayern, kòman Bayern ye nan moman. Bayern menm se li menm k ap domine nan moman. E nou konn Bayern, li ouvri je l ni nan Lig dè Chanpyon, ni nan Liga, ni nan chanpyona, padon, pa Liga non, ni nan chanpyona Bundesliga, e nou wè Bayern ki sitiye l an premye pozisyon, e nou konn kòman sa ap ye deja Bayern, n ap jwe doub chans Bayern avèk 1.5, nou p ap riske twòp, e n ap soti touswit, n ap antre nan Arsenal. Arsenal la, nou wè Arsenal ki sitiye l an premye pozisyon akoz de Manchester City ki poko jwe. E si l arive pèdi demen, si Dye vle, l ap pèdi tèt klasman an. Men si l arive bat match la, l ap toujou rete an premye pozisyon menm si City ta bat. E match sa vrèman enpòtan pou Arsenal e pou Manchester City. E si City ta rive bat Manchester, Arsenal arive pèdi, City ap retounen pran tèt klasman li. E nou wè Arsenal ki an premye pozisyon, e nan match sa, nou ka jwe gòl Arsenal. N ap jwe gòl Arsenal, nou p ap riske twòp, n ap jwe yon gòl Arsenal. Touswit, n ap prale nan Stade de Rennes. Nan Stade de Reims la, nou konn kòman sa ye. Stade de Reims, se yon bèl ekip ki twouve l an Frans e li pral jwe avèk Toulouse. E nan Lig 1 an, nou konn kòman sa ye deja. Stade de Reims ki an twazyèm pozisyon nan senk dènye match li yo, nou konnen li te fè yon match nil avèk kat viktwa. Epi, l ap pral jwe avèk yon ekip ki twouve l an dezyèm pozisyon ki se Toulouse. E nou konn kòman match la ap ye deja. Nan Stade de Reims lan, n ap jwe doub chans Stade de Reims avèk 1.5. Ok, ti mesye, nou p ap rete twòp. N ap pati pou PSV avèk Alkmaar. Sa se yon trè bèl match, yon trè bèl match. E PSV, tout moun konn sa ki PSV deja. E nou konn Alkmaar, nou pral gade nan match, nou konn Alkmaar, li toujou make ti gòl li. Alkmaar toujou make ti gòl li. Tout moun konn sa li ye deja, Alkmaar toujou fè ti gòl li, nou wè sa. Menm si yon grenn gòl Alkmaar toujou fè. Se yon bèl ti ekip k ap byen pase. Alkmaar toujou fè ti gòl li. E nan PSV a tou, nou wè PSV pa negosye. PSV pa negosye ti gòl li tou. Match sa nou p ap tèlman riske ladan l. N ap jwe 1.5. 1.5 nan match sa. Bon, nou rive a fen ak se Porto. Nou konn kòman sa ye deja, Porto pa mal ditou nan moman. Nan chanpyona Pòtigal la, nou konn kòman ye deja, Porto ki twouve l an dezyèm pozisyon. Li pral jwe avèk yon ekip ki an nevyèm pozisyon. E nou konnen ke gen Koup di Mond ki pral kòmanse. E match sa p ap tèlman di anpil, men nan match sa, nou p ap riske twòp non. N ap jwe n ap jwe yon gòl Porto, osinon nou jwe 1.5. Dakò ti mesye, e se te analiz sa m te pote pou nou, e m kwè ke nou ka rive fè fich nou, e m pa vle pou sa, pou videyo a dire twòp, sa k fè ke m pa lage pwonostik la, ou konprann? Men se analiz la m te fè pou nou, tout nèg ka pa rale kaye nou, epi make tout sa m di yo pou nou jwe, epi nou kapab fè lòt analiz nou, epi nou plase kòb nou. Se te Super Kano ki te ansanm avè nou, ki te vin pataje bèl ti videyo sa ansanm avè nou, ki te di nou sa pou nou te jwe pou demen si Dye ve. E anpil love pou chak grenn fan mwen yo, e m ap mande pou nou pataje videyo a, fè videyo a mache nan tout gwoup yo, e mwen renmen nou anpil, e m ap toujou travay pou nou. Anpil love pou nou. Respè.